Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou kote nou pral fè savon asosi. Tout moun konnen asosi genyen vitamin A, vitamin C ki ede nou anpil, ki bon pou nou. Nou, asosi a se yon bagay, se yon pyès enpòtan pou Ayisyen. E pa sèlman Ayisyen non, majorite nasyon konnen asosi e yo itilize l. M te panse blan yo pa t konnen asosi, yo konnen asosi pi rèd e yo pran l pi rèd. E mwen menm, m vrèman renmen asosi paske m pran l lè m ansent. M pran asosi pou ki ede m avèk enèji mwen, ki ede mwen lè w ansent, lè w ansent ou bwè asosi, li ede w nan lè, nan maten, lè ou konnen morning sickness yo, li ede w avèk morning sickness yo. Asosi se yon pyès enpòtan. But jodi a nou pral itilize asosi pou nou fè savon natirèl. M konprann, la kòm nou ka wè kounye a, m ap ajoute yon ti dlo nan asosi a, m gentan netwaye asosi m tout bagay. M ajoute yon ti dlo ladan l, jis pou l ka blende nòmal. M pral blende asosi a, epi pou n ka fè savon an. Vwala, m fin blende asosi an, kòm nou wè kounye a, m fin blende li, li vin nòmal. Gade byen pou nou wè. Kòm m pa bezwen pase l nan paswa, paske blende a vrèman blende l fen, fen. M ka menm bwè l konsa, bagay nòmal nèt. So, m ajoute dlo nan prelon an. M pran 2 prelon, m ajoute dlo nan yonn, epi m mete lòt sa ki te gen dlo a ladan, e chita ladan lè dlo a fin bouyi. Epi m pral ajoute savon an ladan l, jis pou l ka fonn savon an. Sa nou ka wè, m gen savon m la, m gen asosi an, e men prelon m t ap pale nou de li an. Epi m pral ajoute savon an ladan. Vwala, m ajoute savon an ladan l, epi m ap kite l pou l fonn. Lè l fin fonn, epi m ap ajoute asosi an ladan l. Depi ou fin, ou pa gen savon ki gen boul ankò, epi ou ajoute asosi an, epi ou ajoute, lè w fin bwase l, asosi an, epi ou ajoute vitamin E a. Vitamin E a ki pwoteje po w nan solèy la, ki pwoteje po w pou l ka rete nòmal, pou w pa gen plizyè diferan koulè nan po w, paske dèfwa po nou konn gen de diferan koulè, vitamin E a ka ede solèy la pou l pa brile nou, pou l ka fè po nou vin nòmal la. Ok? La, kòm nou ka wè la, m ajoute 2 vitamin E, m pral ajoute yon lòt ankò. Pou m mete 2. Si ke mwen, paske mwen menm po m gen lwil. M pa vle ajoute lwil. But ou menm, ou ka, si po ou gen po sèch, ou ka ajoute vitamin, I mean, ou ka ajoute olive oil. But mwen m pa bezwen olive oil, paske m deja gen lwil sou po m. Vwala. Depi savon an fin vrèman redui, epi ou ajoute, ou fin bwase l, ou santi l fre, epi ou ajoute l nan de ti bagay. Ou vle savon an, fòm li, ou vle l pran, ou ajoute whatever, kenpòt sa ou vle ladan l lan, epi lapè, ou gen savon tou, wi. Apre sa, ou mete l nan frizè ou pou inèdtan. Si w pa gen frizè tou, jis mete l yon kote pou l frèt, epi vwala, ou gen savon asosi. M kite l fè yon ti, m ajoute, mete l chita nan yon ti dlo pou l pa fonn. Rezon ki fè m mete l chita nan yon ti dlo a, paske ou konnen sa yo se mouda galon yo ye. M jis mete l ladan l, paske ou konnen m pa vle pou l flobo, epi pou m pèdi ni sak ni krab. So, m oblije mete l chita nan dlo a poutèt pou l pa vin twò cho, epi pou l fè l, pou m pèdi savon an. So, kòm nou ka wè la, savon an prè. M pral retire l nan bagay yo ye an pou m montre nou. Kòm nou ka wè, gade la. Pou! Biw! Vwala. Gade bèl bagay. Ou! Epi, sa se lòt lan. Sa te yon ti jan difisil pou l soti nan bagay la. M oblije pran yon kouto pou m koupe l, paske li difisil pou te soti, paske li anba pi laj pase anlè a. So, vwala. M gen asosi. M ka di li koute mwen, m achte savon an pou 1 dola. Epi m te deja gen vitamin E la. So, 1 dola. Li koute mwen. That's it. Yes. Epi lapè. Kounye a m ap koupe l paske m pa tèlman renmen gwo savon, so m koupe l pi piti, jis pou m fè l parèt pi piti paske m pa renmen gwo bout savon. Epi medam, men ni wi, m fè savon asosi pa m. But, si w eseye, si toutfwa ou ta eseye savon sa, pa bliye fè m konnen ki rezilta ou jwenn. Pa bliye kite yon like, kite yon share, fè m konnen w te pase. Se sèl fason m ka konnen w te pase, si ke ou kite yon like pou mwen, ou abòne avèk chanèl la, epi ou di m sa w panse.